Jodi a, nou salye tout zanmi nou yo e nou santi nou kontan pou nou te kapab pale ansanm avèk ou jodi ki 2 janvye 2023. Estamos aquí este año en llanero 2023 para saludar a cada uno de los amigos, a cada uno de los hermanos esta mañana. E mwen santi m kontan anpil pou m te kapab fè videyo sa a jodi a, pou m te kapab pataje kèlke ide ansanm avèk nou. Hoje eu me sinto feliz para hablar alguna cosa a ustedes que está escuchando mi voz esta mañana. Y Dios te bendiga mucho a cada uno de ustedes. Bondye beni chak moun k ap tande nou la, nan moman sa a. E nou santi nou kontan. Siento feliz para hablar con ustedes esta mañana. Konsèy ke nou pote pou maten an, e kote ke Bondye fè nou wè ane 2021 an, 2023 a, e nou santi nou kontan e nou rejwi. Sa k fè sa? Gen moun ki pa wè l. Lo que más importante esta mañana, yo estoy hablando del año 2023 porque hay muchas personas que no ve este año, pero no nos queda aquí este año 2023, nos no es mejor que otra persona que no vive el año, pero es una gracia de Dios. Nou kapab di sa, gen moun ki pa wè ane a, men nou menm ki wè l la, se pa bon nou bon pase yo, men se yon gras ke Bondye fè nou, nou wè ane a, nou remèsye Bondye pou sa. Entonces, nosotros dale gracias a Dios por este año, porque hay muchas personas que no tienen oportunidad para ver este año. Pero Dios ayúdanos para llegar. Jodi a nou di Bondye mèsi paske li fè nou wè ane a. E konsa tou gen moun ki pa wè ane a. Men nou menm ki wè ane a, se pa bon nou bon pase yo, men se yon gras ke Bondye fè nou, li fè nou wè ane a, nou remèsye Bondye pou sa. E nou p ap janm sispann remèsye l e nou p ap janm sispann pale de li. Yo nunca deja hablar de Dios, porque Dios es grande, poderoso. Yo estoy saludando a todo grupo que me ayuda para llegar, a todos los amigos, a todos mis hermanos y también mi compañero. Jodi a nou salye tout moun, tout zanmi nou, tout frè nou yo, tout zanmi nou, tout konpayi, tout zanmi nou yo ki fè nou kapab rive nan kantite abòne ke ou te mande a. Men sa k vrèman enpòtan, nou bezwen pale ansanm avèk ou de lavi ou jodi a. Pero lo que más importante, yo quiero hablar con ustedes sobre de la vida de ustedes. Cómo usted está en Cristo. Cómo usted sientes en Cristo. Nou ta vle w konnen kòman w santi w nan levanjil la. Kòman w wè w ye nan levanjil la. Nou vle pale de sa ansanm avèk ou jodi a. Mis hermanos, hay personas pensando en Cristo. Es una vida que no vale nada, es una vida así. Gen anpil moun panse nan Jezi Kris se yon vi ki konsa, yon bagay konsa. Non, men nou kapab di w, nan levanjil la, bagay yo pa konsa jan w panse l la. Las cosas en evangelio no así como usted pensando. en Cristo es una cosa muy delicado para las personas que sabe quién es la Cristo. Nou kapab di sa, nan Kris la, se moun ki konnen byen kisa levanjil la ye, ki konprann levanjil la. Jodi a, anpil moun ap pale levanjil k ap preche a, anpil moun ap diskite sou levanjil k ap preche a. Hoy hay mucho persona que está hablando, que está discutiendo de este evangelio que está predicando este momento. Porque las personas está hablando de eso. ¿Sabe por qué? Porque hay muchas personas que está predicando la palabra diferente. Sa fè anpil moun ap pale de levanjil jodi a, se paske chak moun ap preche levanjil la diferan. Por eso hay muchas personas que está hablando del evangelio, porque hay personas, hay pastores, hay evangelistas que está predicando la palabra de Dios diferente. Hay personas también que está hablando la cosa que no agradecer a Dios. Anpil moun ap preche levanjil la, men gen bagay ki pa soti reyèlteman nan Bondye. Nou wè kounye a moun yo ap preche sa k vin nan tèt yo. Sa moun nan panse a, se li l bay. Hoy, este momento, hay personas que está pregando la palabra que llega en la cabeza de él. Hay personas que está pregando lo que él pensando en su propia cabeza. Pero la cosa no es así. Nou kapab di sa, bagay yo pa konsa jan ke yo panse l la. Ebyen, jodi a, mwen menm ansanm avèk ou, nou vle konnen poukisa gen tout moun sa yo k ap preche levanjil la, men yo pa janm bay laverite a. Hoy mismo, yo quiero saber, también yo quiero conocer, porque hay muchas personas que está pregando, que está predicando, y no le da la palabra cierto como dijo Cristo. Anpil moun ap preche levanjil la, men yo pa janm fè bagay la byen nan sans Kris bezwen levanjil la. Frè m ak sè m yo, jodi a, li vrèman enpòtan pou nou konnen verite a ki kache a. E Jezikri di konsa, se moun ki malad ki bezwen doktè. Men, n ap gade nan levanjil k ap preche kounye a, mesye yo pa fè l konsa. Nan levanjil ke y ap preche kounye a, nèg yo pa fè l jan Kris la mande a. Jan Kris la t ap preche levanjil la, mesye yo pa fè l konsa. Como Cristo predicando la palabra de su Padre, ahora las personas no predicando igual como Cristo. Jodi a, nou wè chak moun gen yon levanjil y ap preche. Lè n ap gade sa k ap pase anndan legliz, mezanmi, sa vrèman bay lapenn. Cuando está mirando lo que está pasando en la iglesia ahora, le da problema a todas las personas. Por eso, hay muchas personas que están hablando de este evangelio tiene razón. Moun yo gen anpil rezon lè nou wè y ap pale konsa. Ebyen, kounye a, frè m ak sè m yo, nou vle pou gen yon lòt dimansyon nan levanjil la. Nou vle pou gen yon lòt ankadreman nan levanjil la. Men ankadreman ke nou vle pou gen nan levanjil la, yon sèl bagay, fòk nou tout kretyen met tèt nou ansanm pou nou kapab rive kote Bondye vle nou rive a. Epi jodi a, mwen te fè yon pase chanèl la pou m te kapab fè ti pale sa ansanm avèk nou. Hoy mismo, yo pasar en mi canal para hablar esta cosa sobre de ustedes, mis hermanos, mi gente. Y Dios te bendiga mucho. Y feliz año nuevo a todos mis compañeros, a todos mis amigos, a todos mis hermanos. Y Dios te bendiga mucho. Y un saludo para todos, todos, todos mis hermanos en este año. Que Dios siga bendiciendo a todos de ustedes que está en Cristo, también a todos que no está en Cristo. Pero un día, usted que no tiene Cristo en su vida con salvación, un día usted va igual como nosotros pregando, porque Cristo es grande, poderoso, mis hermanos. Es grande para siempre. Que Dios siga bendiciendo a ustedes. Que Dios siga abre la puerta por ustedes. Que Dios siga tocando a todo el mundo que no tiene Cristo. Porque un día usted va a tener Cristo en su vida. Y gracias a todos. Gracias por su paciencia. Y gracias a ustedes que va a compartir este video a su compañero, a su amigo. Y gracias, mi gente. Dios te bendiga. Pasa un buen día.